Haïti chante. Pa genyen. Sèlman maryaj gen anpil enpòtans, men gen yon bagay ke maryaj fè lakay nou, so nou bliye. Èske w konnen maryaj li devwale peche nou yo tou? Ya, maryaj devwale peche nou yo. So, mes amours, mwen salye nou trè fò dans le nom précieux de Jésus. Mwen salye chak zanmi ki deja abòne ansanm avèk chanèl YouTube François Jude lan. Mwen salye w and then ki pwal abòne ansanm avèk chanèl la. But si w potko fè sa, nou mande w fè sa e kounya but pou nou kapab avanse vè lavan. So nou konnen byen ou renmen nou and then nou renmen w tou. Ya, le mariage dévoile nos péchés. Maryaj, li si tèlman enpòtan, men li menm arive devwale peche nou yo. Pafwa, mes amours, nou konn gen anpil move abitid. So, pafwa, gen jèn gason oubyen tou jèn fi ki gen anpil, anpil move abitid, ki petèt pa rann kont avèk sa. Donk, le pli souvan, ki pwoblèm nou konn genyen yo lè n ap viv sèl, nou pa pretann atansyon avèk tèl bagay, w ap viv poukont ou pandan lontan, but gen bagay ou pa gen ase de kapasite petèt pou dekouvri èske w genyen l. Gen bagay ou pa gen ase de matirite pou di ke èske ou genyen l. Men gon bagay ki kapab pèmèt ke ou dekouvri le nombre de problèmes ke ou genyen, se lòske ou dakò marye. Ya. Anpil, pafwa anpil nan nou, lè n ap viv sèl, nou sitèlman egoyis, nou sitèlman pa renmen pataje ansanm avèk moun. Gen anpil nan nou, nou pa renmen kesyon pataje an, nou egoyis, nou pa dakò viv avèk moun. Men ou konnen gen yon bagay tou, pwoblèm sa yo, ou konn genyen yo lakay ou men ou pa janm rann kont avèk sa, ou pa janm rann kont si ou se yon moun ki pa renmen pataje, ou pa janm rann kont si ou se yon moun ki egoyis anpil, men tandiske lè w marye se yon lòt bagay ke l ye. Ya! Lè w marye se yon lòt bagay li ye. Lè ou marye, ou p ap viv sèl ankò, and then, kounya la, se apati de lè ke w marye, ou menm menm ou pral dekouvri, ou pral rekonèt èske ou se yon moun ki egoyis. Ou menm menm ou pral rekonèt èske ou se yon moun ki pa renmen pataje. Ou menm menm ou pral dekouvri èske ou se yon moun ki plis prefere viv sèl olye viv dans le mariage. Sa, li trè enpòtan. Maryaj trè enpòtan. Maryaj, li sitèlman enpòtan, li pèmèt ou dekouvri ki moun ke ou menm ou ye. Ya, mes amours. E, non sèlman w ap viv sèl, ou egoyis, ou pa renmen pataje, ou chich, ou pa renmen viv avèk moun, e ou pa ka korije jan de bagay sa yo lakay ou poukont ou. Ou konn sa k fè ou pa ka korije yo poukont ou? Se paske ou pa gen ase de matirite oubyen tou ou pa ka dekouvri e karaktè sa yo lakay ou. Donk kounya la, lòske ou pa ka dekouvri yo lakay ou, sa vin pèmèt ke ou pa ka korije yo osi. Ok, men, an vrè reyalite, lè ou marye, ou vin reyalize anyen pa pou ou. Men sa maryaj lan fè lakay ou osi. Lè ou marye, ou vin reyalize pa t janm gen anyen ki pou ou tout bon. Sètadi, jodi a la, but ou te gen dwa di, bon, ok, mwen te vini lakay lan avèk yon bagay, so m te mete nan frizè a, and then, epi w al travay. So, lè ou vin sot travay, ou jwenn petèt timoun yo manje l, ou dimwens tou, ou jwenn madanm nan manje l. So, sa vin rann ke lè ou marye, sa vin pouse pou di ke, ah, anyen pa pou mwen, tout sa ke m genyen se pou lafanmi. Èske nou la? So, sa yo, maryaj, li trè enpòtan. Maryaj gen yon pakèt enpòtans ki montre nou pou l di ke, men kiyès ke nou menm nou ye. Ou menm sèl, ou ka mete yon bagay yon kote, pèsòn pa ka twouve l. Ban m di w byen, lè w ap viv sèl, so for example, tankou mwen menm, mwen fè anviwon 4 an m ap viv poukont mwen. But lè m met yon bagay yon kote, pèsòn pa touche l e pèsòn pa etire l kote l ye a, nan pozisyon l ye a. And then, kounya la, nan vi maryaj lan, li pa sa l ye. Nan vi maryaj la, sètadi fòk ou oblije etire tout karaktè, tout egoyis yo, and then pou di bon kounya m dakò ini avèk yon moun, sa ke m genyen an se pa pou mwen li ye. Sètadi, jèn gason, jèn fi yo ki ap tande m la, sa nou bezwen konnen, lè nou marye, anyen pa pou nou. Sètadi, nou dwe gen yon vi de pataj. Ok, vwala. Vwala kounya la, ou dakò marye a. Ou dakò marye. So, marye a pa anyen. Se kapab viv la. Se apati de lè ke ou marye, ou pral konnen pwoblèm ou yo. Se apati de lè ke w marye, ou pral konnen tout defo ke ou te genyen. Se apati de lè w marye, ou pral konnen tout mès ke ou te genyen. Kounya, men ou dwe dakò koube w, ou dwe dakò desann ou pou ini w ansanm avèk yon gason, ou di mwens tou pou ini w ansanm avèk fi an, se pou kapab di, mwen dakò pou m viv nan pataj. Mes amours, maryaj se viv nan pataj. Renmen an swa se viv nan pataj. Ou ka depoze yon bagay yon kote, madanm ou pran l. Ou ka depoze yon bagay yon kote, mari w pran l. Ou ka pa t konn vle sèvi avèk yon bagay, mari w sèvi avè l, oubyen madanm ou sèvi avè l, oubyen timoun yo sèvi avè l. Donk, lè sa a, ou pa dwe, ou pa dwe bay tèt ou pwoblèm pou sa. Youn nan bagay ke ou dwe fè, ou dwe travay pou ke ou brize tout sa ki pa bon lakay ou yo. Vi pèsonèl ou te konn genyen an, and then kounya la, ou oblije pa kapab paske ou akonpanye avèk yon lòt moun. Pa bliye kisa e la Bible dit dans Jean 3 verset 16, li di car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Sètadi, lòske ou di w ap viv nan renmen, fòk ou dakò pataje. Èske w dakò pataje? Èske w dakò brize tout sa ki pa t bon avan maryaj yo? Èske w dakò brize egoyis lan? Ou dakò brize vi lòske w pa t konn pataje a avan maryaj la? Guys, mwen renmen w anpil.